Dam sa n ap gade la tonbe kriye nan gwo jou maryaj li. Pèsonn moun pa konnen kisa li genyen. Rezon k fè l ap kriye a pral mete dlo nan zye w. Non li se Joslin. Tout moun ap gade dam nan, tout moun ap kontwole dam nan, paske pou gwo jou maryaj li, epi se dlo ki pou koule nan zye l pou sa. Ebyen, tout moun ap swiv, y ap mande kisa ki koz dam nan ap kriye konsa, kisa k pase l, sa l genyen. Anfèt, pa gon moun ki ka konprann, pa gon moun ki ka konnen kisa li genyen vrèman vre. Aprè yon maryaj avèk dlo nan zye, rive nan lin de myèl, ebyen se lè sa mari Joslin nan arive poze Joslin kesyon, li di cheri, vin pale a mari w, vin mete mari w alèz, poukisa ke ou t ap kriye nan gwo jou maryaj lan konsa? Epi Joslin pran ti tan pou l reponn, li di sèl fanm ki pase menm trajedi avè m k ap konprann sa m ap esplike w la. Marye ak yon moun nan vi m te vin sanble yon rèv, kòmsi ki pa t ap janm reyalize. Paske tout gason m pase nan vi m te fin pwomèt mwen maryaj, yo fin arive antre nan vi m, yo brize kè m, epi yo vire yo ale. Mwen te tou mete nan tèt mwen, maryaj pou mwen se yon malediksyon. Se sa k fè avèk ou menm tou, mwen te kwè menm bagay la ta pral rive m. Se sa k fè ke m te oblije ap kriye nan jou maryaj lan konsa. Pou m wè se mwen menm k ap rantre legliz, ki pral marye. Epi, mari Joslin nan pran lapawòl, li di, si sa te mache ant ou menm ak moun sa yo, mwen te ka pa t menm gen chans genyen w nan vi m. Domaj, sa pa ta rive fèt ak yon lòt moun, enben m di Bondye mèsi, m beni non Senyè a pou si bèl fanm, pou si bèl kado sa, pou si bèl fanm enkwayab sa ke l mete nan vi m. Ou menm tou k ap tande istwa sa, si malgre tout esperyans ou fè, ou poko janm ka gon vi stab, enbyen, pa bay tèt ou pwoblèm. Se paske Bondye li menm, li konn kote li vle mennen w. Konsa, gen yon lòt moun espesyal ki pase menm karyè a ansanm avè w, e se li menm Bondye te rezève pou ou. Ou menm ki fin gade videyo a, m ap pwofite di w abòne avèk chanèl la pou w pa rate youn nan videyo nou yo, epi like, pataje l pou w kapab fè plis moun wè l toujou. Ok, mèsi.